se Jenny Mikhailov Patricia Roger. Mwen dirèkteman nan lakou Bwouklin, pli presizeman sou Nostrand, devan Dodor Services, ki chita kò l nan 1814 Nostrand Avenue, Ledo, Haiti. Ou tande pale de Dodor Services, men vini montre w kisa nou fè anndan an. Nan Dodor Services, nou fè tradiksyon dokiman. Nenpòt dokiman ou bezwen an, oubyen ou vle tradui l nan nenpòt lang ou vle a, n ap jere sa. Epi nou notarize yo pou ou ka itilize yo nan nenpòt bagay legal nan peyi a. Nou tape lèt, si ou bezwen yon lèt tape. Nou gen sèvis notè, si ou gen yon dokiman ou bezwen notarize, ou mèt vin la, epi n ap notarize l pou ou. Prèske pa gen bagay nou pa fè la nan Dodor Services. Come and do your copies, come and do your documentations, and any scanning that you would like to do, we are here to help you. Here at Dodo Services Tax Factory, we got you covered. Need help filling out your taxes? We are here to help you. Let us take the stress out of your process. Specialize in immigration services. We assist you in filling out your forms correctly so that it can be submitted on time. Ou mèt vin jwenn nou nan Dodor Services ki sitiye nan Nostrand Avenue, 1814 Nostrand Avenue, nan lakou Brooklyn, nan mitan Little Haiti. Ou mèt rele nou nan 718 758 50 06 oswa 50 05. Dodor Services ap travay men nan men ak kominote ayisyèn nan, sitou nan sa ki gen a wè ak koze imigrasyon. Nou la pou n ride w, nou vle kenbe men w. Ann vanse ansanm.